tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Non mwen se Kira, la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, m pa konn sa w ap tann. Abone a chanèl la, vin nan lis family an, vini nan gang nan. Byenvini nan yon videyo ke plizyè nan nou t ap mande m, ki se woutin cheve m. La a, nou wè cheve m nan stad kote pa gen espwa, tèt mwen ap grate m, cheve yo sèk, li lè pou mwen lave yo. Ok, li lè pou nou lave yo. E m pral montre nou kòman mwen fè cheve m, kòman mwen lave yo, lè mwen pral kenbe yo pou 3 semèn nan stad sa, san mwen pa relave cheve m ankò. Lè mwen itilize jèl nan cheve m, petit disclaimer m ap fè nou konnen, lè m itilize jèl nan cheve m, mwen lave cheve m chak 8 jou ou chak 15 jou. Lè m pa itilize jèl, cheve m ka pran plis tan, ok? Plis tan. Brèf, la, mwen pa pral fè mask ni bain d'huile. M pral ban nou yon woutin senp e nòmal, sitou lè w pa gen tan, w pa vle pase 5 èdtan tou nan tèt ou. Premye etap la, se ke m pa janm antre nan sal de bain an avèk cheve m konsa pou m just al met shampoo. Paske si m fè sa, guys, m ap rache tout cheve nan tèt mwen. M ap chòv, ok? So, avan m antre nan sal de bain an, menm si m prese, menm si se yon woutin akselere ke m ap fè, mwen demele cheve m avan. Alò la, m pran ti ponp mwen ki gen dlo a, avèk menm rens ke m itilize pou m lave cheve m. Lè m gen mask, mwen mete, lè mwen gen flaxseed gel, m ka mete pou m demele. Men le plus souvent, le plus basique, ki pa koute chè, se menm rens ke mwen itilize pou cheve m nan, TRESemmé, ke mwen pran pou m fè premye step la. Lè mwen fin mouye cheve m, byen mouye timoun, mwen kòmanse demele l o dwa. Nou wè figi m? Èske nou wè figi m? M kòmanse demele cheve a o dwa pou m wè si pa gen kèk gwo gwo ne ki prale anmele cheve m, paske an swa, mwen pase on semèn edmi avèk on afro, alò cheve yo mele. Apre, mwen pran yon bon ti kantite rens, m trè jenere sou rens mwen, pou mwen te ka mete nan cheve a. M pral etale li nan tout seksyon ke mwen pran. M separe cheve an 4 mòso pou m te ka byen travay li. M verifye dèyè a, paske dèyè cheve m gon mòd yo fè ne oubyen yo lòk pou kont yo. M pa konn pou ki rezon, men dèyè cheve m renmen fè sa. Lè m wè cheve a mande dlo ankò, mwen mete dlo pou pwodui a te ka byen, byen rantre nan cheve a. Nou wè kòman cheve a byen lage ti kò l la? Cheve a byen lage ti kò l. La m pran bwòs lan, m pa konn si w te gade unboxing mwen an, se yon bwòs ke mwen resevwa de Spy Hair. M pa sonje non an byen. Men toujou kòmanse nan pwent cheve a. Pa kòmanse demele cheve w pa la rasin, souple, w ap rache cheve w. Kòmanse nan pwent cheve a. Nou wè? Nou wè? E se si m p ap monte pi wo pou pwent cheve a pa vin jan nou pral wè ke cheve a ap transfòme la. Èske nou wè kòman cheve a ap transfòme? Vwala. Lè cheve a kòmanse ap vin tou piti nan pwent, se lè sa m ap kòmanse monte pi wo, pran plis cheve vè le haut. Au fur et à mesure, m ap monte. Au fur et à mesure, m ap monte. M te ka rive jis anba nan rasin cheve. E franchman, se yon gwos po ke li ye. Yon gwo spò. Lave cheve m, se yon gwo spò. Manman m rele lave cheve m se yon woutin jounen ke li ye pou mwen. Si m ap lave cheve m, m mèt tou konsidere m gon jounen, sitou m ap fè bain d'huile, mask e tout sa. Vwala, èske nou wè nan ki stad cheve a rive la? Li rive nan stad kote, wi, mwen demele, lè w mèt antre nan sal de bain avè m. Èske nou wè bounce cheve a fè a, timoun? Lè m lage l la, cheve a shrinke. Èske nou wè? Cheve a shrinke e te gentan pran boukle. La, sa m pral fè, m ap just byen gade si tout bagay kòrèk. E m ap separe cheve a an 2 mòso ankò e m ap fè 2 twist avè l. Nòmalman, defwa m konn rete a 4. Jan m separe la, la m tou fè yon sèl twist, men la m deside fè 2 twist. Li pa yon Li pa yon bagay ke ou sipoze fè, men se jan w vle pou w fè l. E sèt fwa si m te vle genyen plis de dwèt nan tèt mwen pou m te ka lave cheve a an pè, se sa k fè m fè de mòso avèk pati sa. Ok, jan nou wè a la, kounya mwen fin fè de dwèt yo, m pral kontinye menm pwosesis la nan tout tèt mwen jiskaske tout tèt la, tout cheve yo fin demele e prè pou mwen lave yo. N ap fè menm bagay la nan tout pati an. Epi nou prale. Bon, timoun, aprè tout cheve sa ke m pèdi, e kounya m reyalize ke m pa gen shampoo. Shampoo fini, mwen bliye sa, se sa k rive lè w lave cheve w pa souvan. Ok, but mwen jwenn ti rès shampoo sa nan valiz vwayaj mwen. So, n ap itilize l, ok? N ap itilize l, ça va faire l'affaire. Bon, randevou la, nou nan sal de bain an, nou pral kòmanse pa rinse cheve yo, ok? Rinse cheve yo. Bon, m pap kache nou timoun, le fè ke nou te demele cheve nou avèk rens lan depi avan nou antre nan sal de bain an, fasilite tout rès etap ki pral pase nan sal de bain an la. W ap asire w ke ou rense tout rens ke w te mete a, ke se swa se yon rens, ke se swa se yon mask, ke se swa se avèk aloe vera oubyen flaxseed gel ke ou te demele cheve w, asire w ke ou retire tout kantite ki te ladann nan. Paske de 1, li pèmèt ou gentan ramase tout kras, tout gonm, tout pwodui ki te nan cheve w yo. E dezyèmman, li pèmèt tou ke pwosesis pou li pèmèt tou ke pwosesis pou lave cheve w avèk shampoo an, menm si se yon ti rès shampoo menm jan pa m nan, li pi fasil. So, pa enkyete nou, n ap itilize tout sa ki nan bidon an, menm si li pral fè m soufri anpil, pou nou te ka lave cheve a, pou nou te ka byen netwaye kràn tèt la. Nou pral wè ke mwen menm, mwen plis fokis sou kràn tèt mwen ke sou longè cheve m. Wi, longè cheve a merite lave, men pou premye esè a, kràn tèt mwen, baz cheve a, se li ki pi enpòtan pou mwen. So, vwala, m pouse pou nou te ka byen wè kòman m pral fwote, pa avèk zong mwen, men avèk po men m, si m te ka di l, avèk bout dwèt mwen, pulp lan, m pa konnen kòman pou m te ka eksplike l menm, men nou pral wè kote kòman m ap byen fwote kràn nan, kote m ap byen mase l, m ap netwaye sitou devan cheve a, dèyè tèt la, kote nou plis jwenn kras ki toujou chita yo, e la m ap fwote premye an, epi lè m ap rense, m ap fè an sòt ke tout dlo a koule sou tout longè cheve a. Vwala. M ap bay cheve mwen 2 chanpou. Wè, 2 chanpou. E aprè, m ap jis bay tèt mwen rens. Bon, timoun, nou retounen sou yon pati ki pral pran anpil tan e ki fè ke dèfwa ke m pa renmen lave cheve m tou, paske m konnen fòk mwen refè pwosesis lan. Lè cheve a fin pèdi pi fò kantite dlo ke l gen ladan l, men li toujou mouye, mwen kòmanse pwosesis pou mwen idrate cheve a. Mwen toujou itilize menm metòd lan ki se LOC an, Leave-in, men se plis LCO, Leave-in crème, epi oil ke mwen itilize. Men sèt fwa si mwen itilize leave-in conditioner Cantu an, mwen itilize Curl Lala e Aunt Jackie an, mwen itilize krèm cheve Kira La Diva ke mwen te gen de mak mwen an. E nòmalman mwen just mete yon nwazèt de chak nan chak pòsyon ke m pran. Mwen pran yon nwazèt leave-in conditioner, yon nwazèt krèm Curl Lala. E mwen demele l, mwen itilize bwòs lan, mwen asire m ke tout pwodui an byen etale nan cheve a. E otomatikman ke cheve a gentan pran de boukle e li bay sa, mwen konnen ke l prè pou mwen mete krèm karite, krèm shea butter a. Mwen jis pran yon ti nwazèt paske li vrèman lou, se yon krèm ki lou. Li ap pèmèt ke mwen kapte tout idratasyon ke leave-in nan avèk krèm Curl Lala mete nan tèt mwen an. E l ap pèmèt ke mwen lock tout moisture ke mwen mete nan cheve an. E aprè mwen just fè de dwèt lan. Fòk nou konnen tou ke combo pwodui sa ke m itilize an, li vrèman idratan e li ramne yon pakèt bann boukle ki pral fè ke cheve m pral shrinke anpil le lendemain. E apre sa mwen just fè twist mwen an, nou wè longè twist yo. Demen si Dye veut n ap wè longè ke y ap ye tou lè mwen pral defèt yo. Men pou pwent yo tou, mwen pa fin fè de dwèt nan tout pwent lan, mwen just woule yo pou yo te ka fè yon curl. But pwent cheve m merite yon ti trim. Tèt mwen gwo anpil e m gen anpil cheve nan tèt mwen jan. Tèt mwen gwo e mwen gen anpil volim, dansite cheve nan tèt mwen. Li pran m yon bon ti tan. Mwen toujou lanse sou yon videyo, e sa k fè nou wè tèt mwen atè, m ap gade swa yon feyton, swa yon seri, swa yon videyo an menm tan. M pa met anpil presyon pou m rapid fini, sa pa enterese m. Li just yon pwosesis ki fatigan. Vwala, inèdtan pli ta, m poko janm fini, men cheve yo byen idrate, yo byen tonbe. La, mwen resi fini, E m fè pwosesis lan, menm bagay la pou chak grenn mèch. Sa se lwil toujou de marque Keralis lan, se menm lwil ke m t ap vann nan, se rès stock ke m te genyen yo, e mwen toujou fè menm fòmil lan, vu ke se mwen ki te kreye fòmil lan. Mwen fè menm fòmil lan, se li m toujou itilize pou cheve m vrèman. M pral mase kràn mwen avè l, avèk po dwèt mwen toujou. Mwen mase l pou po tèt la te ka byen idrate tou e byen uile. Antouka, se la ke routine lave cheve m, idrate cheve m nan fini. Mwen pran tan m, on bon 2, 3 zè tan pou m fè tout sa. Men la, c'est fini. Regardez le bounce, regardez comment les cheveux sont bien hydratés, timoun. Mwen satisfè. So, on ti close up. Epi, sa se mwen le lendemain maten, avan m al travay. Mwen gen jan 30 minit pou m defè tout cheve m, epi pou m mete afro a. Se sa k fè mwen pa pale tou, m pral mete m dans le rush, paske li te jan 5 heures du matin. M te fatige. E dòmi te nan je m toujou, men fò m te prepare m pou m ale travay. Epi fò m di nou tou ke mwen rate bis lan. Men pou m defè cheve m, mwen jis asire m ke m gen lwil nan men m e m gen lwil sou cheve a, pou cheve a pa fè yon pakèt bann frizoti. Frizoti yo e sa ki kraze yon afro, ki fè afro la pa ka dire pli lontan. Wi, frizoti an ramne volim, men non, frizoti an fè ke bouk ou yo ou pèdi yo pi rapid e li ramne yon pakèt ne nan cheve w. Pou pwochèn woutin cheve a, menm si se refè w ap refè vaniy ou yo, menm si se lave ou pral relave cheve w, frizoti yo konn fè ke kwafi w lan pa dire tout tan ke li ta sipoze dire a. E m just pran ti tan m, mwen defè twis yo. E mwen renmen tou defè twis yo kote twis yo separe natirèlman lè w ouvri de dwèt lan. Nou wè, m pa ale bagay li plis ke sa, mwen just kote de dwèt lan ouvri tèt li an, se la mwen mete dwèt mwen pou l te ka fin ouvri tou, e pou bouk yo te ka trè natirèlman byen fòme konsa. Cheve yo te santi bon, yo te byen lejè, bouk yo te trè bèl, on pakèt bann konpliman nan travay la. Waw, m te vrèman, vrèman, vrèman byen satisfè e konbo a te byen tonbe, m pa t gen okenn rezidi blanch. Franchman timoun, chef kiss.